Ebyen ok, sè m kite m di w, ou mèt dakò avè l tande. Dakò avè l, n ap tann yon pyèj pou li. Paske m toujou tande granmoun yo toujou di, timoun pa al nan jandam. N ap tann yon pyèj pou li, n ap planifye, n ap di l prezante nou nèg la. Ebyen, m dakò avè w. E n ap wè lè l mennen nèg la, n ap wè kisa l pral di nou. Epi lè sa tou, n ap konn ki aksyon n ap fè avè l. Ebyen, fòk ou ede m jere sa tou. Non, m ap ede w jere l, m ap la, m ap ede w jere l. Ebyen ok. M ap ede w jere l. Mwen menm, yon sèl bagay ki nan tèt mwen, se mete Loudmi deyò. Met deyò a p ap bon. Li p ap bon. Non, li p ap bon. Epi tou, papa l p ap dakò pou mete l deyò konsa. Gen de bagay ou sipòte l, e ou jan m di w la, nou pral tann yon pyèj pou li, li p ap konnen. L ap nik wè nou di, a mennen nèg la ba nou, pou nou prezante nou. Li pral konnen yon bagay serye. Poutan, e bezwen n bezwen pran l nan plan. Ou pral konnen alèz ou alèz avè l vrèman. Mete w poul avè l pou l ka mennen l ba ou, tande. Ebyen, epi sa n ap fè avè l la, n ap fè l. Ebyen, m asepte? Dakò, non, mèt asepte. Ebyen, dakò. Ebyen, dakò, pa gen pwoblèm. Epi, se menm jan m te di w talè a, depi maten m te nan yon reyinyon, alò m te fè yon ti pase pou m te kapab wè w. M pral ale la paske depi maten m deyò. Ebyen, dakò. Dakò. Ok. Ebyen, ok. Kisa? Poko? Loudmi. Loudmi, Loudmi, men ou pa konnen si li gen menaj pou li? Kòman menaj ou a menm? Gen yon lòt, yon lòt Loudmi. Yo, men, yon ti damou wi jwe. Loudmi. Non, Loudmi sa va pa la. E sa menaj mwen ye. Li lage, lage lestomak. Kòman pou m lage w la? Sa pran lontan la, se fiyanse m pral fiyanse. Kisa? Fiyanse? M pa konprann. Kòman fiyanse a? Di sa e mennaj mwen li ye mezanmi. Ou wè sa, poko, poko. Ou a fè de bagay fiyanse w ap di nan koupe m sa sèk tande zanmi. Ou wè mwen avè w nou te zanmi, kounye a ou pa byen konte nou zanmi ankò tande papa. Nou pa zanmi ankò tande papa. Nou pa zanmi ankò. Yo men! A chak moman m wè se bagay sa ki vin anfas mwen, ki vin devan zye m, santi se yon kout kouto m pran. Cho! E sa k rele kou a wi. E m pa t janm konnen si m te ka pran kou sa nan lavi m pa m non. Yo m santi m ta vanje, m ta vanje, m ta vanje. Te Loudmi menn. Ta vanje de Loudmi. Si Loudmi gen anndan, li gen le kilo menn. Pou l oze fè m yon bagay konsa, se ke Loudmi gen fyèl. Loudmi li ka fè m pi gwo bagay toujou. Pou dat m a Loudmi, hein? Pou dat m ansanm avèk li. Pou Loudmi renmen la ansanm avèk pwòp zanmi m, pwòp Damas. Tchiw! Pwòp Damas menn. Gen dezan renmen. Epi sa k pi dwòl la toujou, se lè misye di m fanm nan li ansanm avèk li lontan. Fanm pou l fè vi. Aprè m tande yon pakèt bri nan kay la, m tande y ap fè bri a. Ebyen genlè gen menaj la. Sa w vin di m la? Sa k fè aprè m pa t vin parèt, se paske tifi sa m pa janm alèz avè l. Bon, e pa timoun ou ye, sa w konn nan afè mennaj, poukisa w vin poze m kesyon sa a, hein? Paske m te tande yo t ap fè anpil bri avè m maten. Non, bagay sa yo pa pou ou tande cheri. Ok. Sa k rete w nan pawòl sa piti? Men si vire tout an bon mesaj, tout an ou gon pawòl pou wap pale de Loudmi, kisa Loudmi sa ye pou ou? Kisa l fè w? Hein? Tout an se tripotay men wap fè wi. Hein? Wap pale m de Loudmi, Loudmi, Loudmi. Fè respè w tande. Menm lè lap plede fè mennaj men gen de seri de bagay m pa renmen w antre ladan yo ti. Bonswa manman. Matant, kòm se yon travay ki t ap fèt depi. Bagay non. Bon, m wè w vin la, ou fache. M pa t konn wè w konsa, sa k pase? Si w te wè mwen, ou t ap fache. Poukisa? Mwen t ap di l avèk ti pitit la. Papa l te vin mande m engredyan yo, kisa pou m mete ladan l. Bon, m te site non. Non, li jis li t ap mande m èske m vini sot lekòl deja, e pa anyen ankò non. Si m pa di sa, sa l di a mwen pa vle. Bon, sa ka rive. Antouka. Depi w wè m di w yon bagay, pitit la vin kote m, li pale avè m. Depi w wè m di w bagay, m fini, ou pa gen kesyon sa pou poze m non. Oh oh. E m pa gen kesyon sa pou m poze w, m konn sa wi, men bat lè l ap pale yon lòt lè pou m pa kenbe l, paske depi m jwenn y ap pale sou mwen, m ap pete dan l mwen menm. Oh, ebyen nou gen dosye? Ou konnen manman, Sa w ap di konsa? Ansanm avè l, se li k pa gen dosye. Bon. Paske nan, si w pa vle fè respè nan kay la, e w ka konn ansanm avè l, men m pa m deja rayi tifi sa deja. Men ti pye, men ti tay li. Non, pa rive la cheri, ou pa bezwen rayi l. M pa bezwen rayi l, fò n ap fè bon afè l. Non, pa fè sa. Pa fè sa, tande. M met tripotay la pou ou. Tande, pale. Avan yè w te vin la, ou t ap pale avè m de konsènan de mennaj ou a. Sa k fè w wè m te reponn ou lèd konsa cheri? Se yon bagay ki t ap travèse m, m te deranje, m te reponn ou lèd cheri. Ou serye? Wi. E ou t ap poze m kesyon, ou t ap pale m de afè de fiyansaj. Men m te esplike w sa cheri. M ap di w, èske w ka mennen nèg la pou mwen? Malgre tout fason m vire Loudmi, m teste l nan tout fason pou m konnen èske l gen moun akote. Li oze di m non! E pandansetan l ap mennen ti lanmou anba chal, anba chal. Pandansetan l gen pwòp moun li. Yo! Loudmi mechan men, Loudmi mechan. Wè pou mwen menm relasyon sa ta osi bout. Li pa ta janm rekòmanse ankò. Malgre m konnen m ap fè yon gwo bak. Wi. M konnen sa pa posib, pa fasil ditou. Se yon bak ke m ap fè. Men m ap oblije. Jan lavi a vini m oblije pran l konsa. Paske Loudmi twò mechan. Wi Loudmi mechan men. Kounye a gade. Sa lakoz m te lakay mwen, m deyò akoz de ou menm. Kounye a m ap chache kote pye bwa ye, kote gen ti frechè pou m dòmi. Sa k ta di se la m ta vin pase sware m? Sa k ta di se la m ta leve maten an? Hein? M gen fyèl menn. Yo! Yo menn, m ta vanje, m ta vanje menn. Chet! Yo! Sa fè m mal, sa fè m mal menn. Yo, m santi m pa ka reziste de sa ankò. M pa kapab. Vrèman m pa kapab. M pa kapab ankò menn. Si m wè se Loubens ki ka twouve nan sitiyasyon sa, sè ke lavi sa pa gon kote w vire ansanm avèk li pou l bon pou ou. Pa gon kote w osi a baze lavi sa mennen w nan w fè yon bon siksè. Angi w fè siksè se bak w ap fè. Angi w ta avanse pou bon se pou mal w ap avanse. Pafwa menm moun ki konn pwòch ou, ki te ka ede w, ki te ka ba w kèk konsèy wi, se moun sa ki vire kont ou ankò. Se moun sa ki pandan se tan k ap rezoud dè pwoblèm pou ou epi pwòp mennaj ou nan de pla men l. L ap matirize l epi ou menm lè w konnen w gen moun lakay ou. Yo! Ou panse gen yon bon fi men epoutan se yon pa bòn ki nan men w. Damas, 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 ou mechan men antanke zanmi, ou mechan. Ou mechan men. M jwenn nouvèl sa twò lontan, m pran twòp tan ansanm avèk li. Se jwenn ak Loudmi, epi diskite tout choz ki enpòtan. Si relasyon sa se kanpe pou l kanpe pou l kanpe. Relasyon sa si se depi o moman de jodi a la menm, relasyon sa pran fen. Pou tout pwojè ki te genyen kanpe, pou afè fiyansay ki te genyen kanpe. Non. M p ap kapab vre. Non. Si w wè Loudmi gen fyèl pou m fè, pou l fè m sa, demen si Dye ve, m ka ansanm avè l, li marye a yon lòt nèg sou mwen la, l ap viv ansanm avèk yon lòt nèg sou mwen la, m pa konnen. Nèg la pou mwen. Jwe w ap jwe avè m manman? Sa w ap di konsa? Ou mèt rilaks wi cheri. M pa vle pi devan pou ou pa vle sa non. Non. Konbyen tan? Konbyen tan ou gen ak nèg sa? Mwen mande sa. M ta renmen. Konnen? Wi. M pa vle pou kouche sa non. Non. Ki lè w vle m rive la? Lè w deside. Mwen byen kontan. Fè m ba l fè m wont. Non cheri, m pa fè w wont. A tout kè? Wi. Anpil love, manmi. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, manmi, m ap mennen l ba w. M ap tann sa. Sa m nan mennen l dimanch la, pa gen pwoblèm? Non, pa pwoblèm. Ah, ebyen ok, m ap mennen l dimanch si Dye vle. Pa fè m wont non. Non. Paske m pa mete de m sou tonton, tonton m se moun li ka vin ba w pawòl la fè m wont. Kiyès? Tonton. Non, tonton pa konsa. Epi tou, lè mennaj mwen vin la, pa kite ti sa m konnen w gen dèyè a vin la non, paske se yon ti fi nèt lan ka renmen mennaj mwen an la. Bon, ki pwoblèm ou gen avè l? Manman m pa renmen fòm figi ti fi a. Alò gen sèl w ap maltrete m pou sa? Non. Ebyen ok manman, m ap mennen nèg la pou ou, men sitou pa fè m sa. Dakò. Ebyen ok manman. M ale wi, m al manje pou nou. Ebyen ale non. Dakò. Ou ale non, M ale, m pral sòti. Kot manje m nan ye? Li sou tab la. Ebyen ale non. Avan sa m ap. Ok. Se vre! Si manman m dakò vre. Wouyy, m bon sou yo. Dimanch la m pral mennen 7 nèg la ba li la. M pral kouri dèyè m avè l non. Antouka pitit, ranje kò nou Benz, m ap mennen sou yo. Tania! Tania! Tania, wi? Wi? Voye m ba nou. Chita la. Ou t ap di moun talè la. Poukisa kesyon sa? Konn sa k pase? Ou wè lè jou m sòti, mwen vini m tande w site non m. Mwen menm avè w isi a n ap dezòm lè di avan tou m di pawòl. Ou wè dimanch, m gen pou m vin la avè nèg mwen. M konnen w se yon ti vèmin ou ye, w ap vin ranje kò w pou m al avè nèg mwen, m te. An, m vrèman gen mennaj vre? Ou pa t janm kwè sa? M pa fin konprann ou non, men depi wè m sòti la, depi wè w ap kale tou manman m nan. Bon, m tande w gen mennaj, sa pral fè mennaj sa? Sa w konn abitye fè ak kò w la, e ou ka fè nan kachèt pou mwen? Bon, lè m maten, mwen konn leve ap ranje kabann mwen.